Fò pase wè chabon m genyen la nan raje a la. Sa te gon pakèt nèg t ap bay pwoblèm nan raje a. M tande makout. Yo pa vle moun koupe bwa. E mwen menm, jaden m rele m pa m. Depi pye bwa leve nan jaden m nan, mwen m ap koupe yo m fè chabon mwen. Afè m tande, oo, depi yo wè moun ap koupe bwa, y ap lapide yo. Mwen m ta renmen wè yo la mwen menm pou yo lapide m mwen. M pa konn si jaden m rele m pou mwen mwen. Pa mwen m bòb la, pa mwen m ka pran presyon nan men m. Nan jaden m, chabon, chabon an fè tou wi. Chabon an fè tou. Chak fwa m tande nèg makout yo pase nan ide m mwen m gen pwoblèm. Nèg makout yo te konn janm pa moun. Nèg yo te konn janm vin kriyèl. Nèg makout yo, se mwen yo menm poze. Yo menm poze. Sa yo bezwen nan menm nan, y ap jwenn li. Nan de anba raje, depi yo wè moun ap koupe bwa, oh, y ap lapide l. Manman. Men kote lameri? Gade mwen. Chabon an prèske bon la menm. Tout otan m jwenn bwa mwen, fò m koupe bwa m fè chabon mwen. Fò m koupe bwa m fè chabon mwen. Ki bwa w ap koupe yo konsa, Elenò? Woy, gad nèg makout yo!